Pèp ayisyen, jodi a, vi nou tout menase. Diktati pa janm gen respè pou vi moun. Si nou pa kontinye mobilize, nou tout ap disparèt. Nouvèl Pam TV. Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle bay. M ap salye chak grenn moun ki ap swiv nou sou chanèl Nouvèl Pam TV. Jodi a, Mèt Mecène resi pran lapawòl ankò yon fwa pou l pale konsènan de nèg Vilaj de Dye yo e pou l pote senpati yo avèk fanmi yo. Anpil pawòl pale, anpil pawòl tonbe. Pandan w pral gade videyo sa, n ap mande w abòne avèk chanèl la, pataje li, like li e kite yon ti kòmantè pou nou pandan w ap gade videyo a. Ann swiv ansanm avèk nou Prezidan dezinye pa opozisyon Mèt Mecène Jean Louis. Pèp ayisyen, se avèk anpil tristès mwen gade kòman yo sakrifye pitit pèp la nan Vilaj de Dye. Asasen yo te san pitye pou 5 jèn gason sa yo. Sa k pi rèd la, menm kadav yo, fanmi yo pa ka jwenn pou yo antere yo avèk respè. Yo masakre jèn gason sa yo pandan yo t ap sèvi nasyon an ak tout bòn fwa yo, ak tout bòn volonte yo. Nasyon an pa gen dwa janm bliye yo. You fwa ankò, mwen salye ak respè memwa vanyan gason sa yo. Nan non tout pèp ayisyen an, ni sila yo ki anndan, ni sila yo ki deyò peyi a, nan non tout opozisyon an, nan non tout sosyete sivil la, mwen pwofite voye senpati ak solidarite bay fanmi yo, zanmi yo e tout polisye yo mwen konnen k ap travay nan move kondisyon pou bay pèp la sekirite. Mwen vle di yo kouraj, konfyans. M ap pwomèt yo y ap jwenn jistis ak reparasyon. Pèp ayisyen, jodi a, vi nou tout menase. Diktati pa janm gen respè pou vi moun. Si nou pa kontinye mobilize, nou tout ap disparèt. Nou dwe kontinye mobilize nan tout peyi a pou respè konstitisyon an, pou respè lalwa peyi a. Pèp k ap goumen pa konn pèdi batay. Moman an rive pou kominote entènasyonal ka konprann eleksyon pa ka fèt nan ensekirite ak deblozay tout kalte. Eleksyon pa ka fèt si tout moun pa gen kat elektoral. Eleksyon pa ka fèt ak yon KEP zanmitay. Kominote entènasyonal la dwe travay men nan men ak pèp ayisyen an pou retire peyi a nan dezòd ak enstabilite. Moman an rive pou nou ranfòse enstitisyon demokratik nou yo. Devan diktati, pi gwo zam pèp la se inite, tèt ansanm. Nou pa dwe pè. Mobilize, mobilize, mobilize. Pandan n ap evite tout derapaj ki ka bay pretèks pou etranje foule yon lòt fwa ankò tè papa Desalin nan. Viv inite nan mitan pèp la. Viv inite klas politik la. Viv inite sosyete sivil la. Viv inite anndan polis nasyonal la. Viv yon nasyon ini e solidè. Gonayiv, ce 17 mars 2021. Joseph Mécène Jean-Louis, président désigné.